Rich Boy Beats. Rich Boy Beats. Yo, sa k pase menm? Ak tann dat m chita nan katye a la menm. Ap bay blag, m pa janm wè anyen, okenn timoun pase la menm. Sa k pase menm? Monchè, katye a gen fanm wi. Fanm katye sa menm. Fò gen bon kòk nan bouda w wi pou konvenk yo a. Si se konsa, m deja gen fanm nan monchè. Sa vle di w gen kòb? Lè m pale w de kòb la menm. Li pa fòseman, li pa fòseman sa monchè. Fanm pa janm renmen verite non. M di w fanm sa yo nan katye a la se pa kèk timoun sitirè. Fanm pa renmen verite monchè. Bon genyen la, pa twò lontan la, fò nou wè k ap pase kanmenm. Anben, ann pran kòm anben. Kòm chita n ap chita, n ap swiv. M pa prese ou pa prese, ann tann. N ap swiv, mwen fò m gon grenn nèg. M pa ka tout lasent jounen m chita nan baz m pa wè yon bon ti grenn k ap pase la, sa raz. Sèl bagay met gason sou ou depi w wè youn la, n ap rive sou ou. Antouka kòm ou se nèg katye. Yo, mesye, sa yo bon wi, ki tip de medam, medam sa yo? Bon fanm sa yo wè m konnen yo, nèg zòn nan m ye. Sa vle di, m ap ba w taktik pou rive sou yo. Medam sa yo, jan yo ye la, poko dyaspora, so, yes, or so ti bagay sa yo, poko, si w pa ka pale kreyòl, pale sou lang epi w ap bon wi men, ba yo djòlè, di w gen bagay, ou konprann, yes, bagay, ou konprann. Si w pa malere menm, ou konprann, epi w ap bon deja. Tou gen fanm nan. Lage, n ap rele yo? Ban m rele yo. E, medam, medam! 2 minutes, s'il te plaît. Salut, mesdames. Bonsoir. Fòm? Kòman sa va? Ou pa ka pale kreyòl? So but, mwen gen anpil tan Miami, so m pa tèlman alèz avèk kreyòl la. Ok. So, but. Ou fèk vini? Salut madame. Sorry si m deplase vin jwenn li paske so se kouzen m li soti USA, li pa ka pale kreyòl la trè byen, ou konprann. Kouzen mwen. M jis la se m avè l m ede l. Yeah, so, pou m di nou byen so, m apresye nou anpil. E m gen anpil, anpil machin, anpil biznis. So, m vle yonn nan nou akonpanye mwen. Kilè? Ou konnen li pa ka pale kreyòl la byen, ou konnen paran l lòt bò, li gen anpil machin, anpil byen bagay sa yo, li ta jis anvi gen yon moun bò kote l pou l ede l jere byen yo. Ou konprann? Men se yon timoun tankou nou, li ta anvi gen. Kòm ou di, se jere l ta bezwen, l ta renmen yon moun ede l jere byen. Men, nan sans sa, m ta pral mande w si se konsa gason koze menm, oubyen si se konsa li jwenn. Non, non, se kreyòl, ou konnen li pa ka pale kreyòl. Li pa ka pale kreyòl la byen. M pa fò nan kreyòl. Ou konnen, li kite. So, but, so, eksplike li. Li kite Ayiti lontan depi 6 an, kounye a, ou konnen. Kreyòl la lou nan bouch li. Ok, a vrai dire, avèk kiyès li tout pawòl sa yo pale? Ansanm avè w li anvi kòmsi. Wi, so, ebyen kouzen, n ap pran. E, m pa nan bagay, wè, wè, e, nou, wè, Black Alti. Ban m, ban m, ban m, ban m, ban m. Depi maten m ap tann ou pa janm vin ak bagay la. Non, m pa nan tande sa. Ban m mont la m prale. Ban m mont la. M pa sa ki mouche, m pa nan bagay kouzen. Yon mont ou prete m depi lòt. Sa k ap pase la? Ou pa t ka tann m te pote ba w. Sa k ap pase la? Ban m mont la m vire m prale. Ban m, ban m, ban m. M p ap tande nou. Non, m p ap pale ak youn nan nou. Misye frekan menm. Pa sa vrèman, konn fè. Ou move nèg. Frekan anpil, papa. Sa vle di ou te prete mont nan men. Ou pa ka fè m sa, men. Ou fè m wont devan medam yo. Finalman, ou menm ki te vin ap kraze peyi a, je nou, vre nou pa bon je nou sèch konsa. N ap pou nou medam, sa nou panse nou.